Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se mwen menm ankò. Bon, mwen vrèman eksite, mwen rive nan Tesla. E jan m te di nou an, mwen pral tcheke Model X lan pou nou. Model X lan, ban m esplike nou ankò, se sa ki gen pòt ki an èg lan. Men, mwen poko desann machin nan non. M pa konnen si n ap ka wè, sa se pakin nan. Se la kote tout Tesla yo pake. E mwen wè yon gri la. Mwen pa konnen si gri sa, si se li menm ke y ap ban mwen pou m fè 30 a 45 minit ansanm avèk li. Mwen renmen koulè a, paske koulè gri, se youn nan koulè ke m renmen nan machin, paske li pa salisan. Bon, sa ki te pou fèt la, mwen rete pou mwen antre anndan, mwen gen kach ne mwen, paske nou still nan pandemi an. Mwen gen kach ne mwen, mwen pral antre anndan toutalè, paske randevou mwen an se a 1 è, men li midi 45 kounye a, mwen parèt on ti jan avan lè, de maniè aske mwen espere ke tout bagay gentan regle pou pa gen okenn reta. E jan m te di nou an, mwen super, super duper eksite pou mwen montre nou machin sa. Gen plizyè videyo ki egziste konsa deja, mwen konnen e mwen konprann, men sa m vle fè nou konprann, videyo sa yo, yo an anglè. Mwen menm mwen la pou mwen prezante nou videyo sa yo an kreyòl. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Ebyen ok, toutalè m ap eseye montre nou pwosesis la, kijan sa ye. Petèt nou gen dwa al eseye fè pa nou tou. E rete branche, nou prale. Jan m montre nou an, mwen aktyèlman nan Tesla kounye a. Sa se machin mwen an ki fèk parèt la, avèk pòt yo. Mwen parèt, mwen bay driver license mwen, pou mwen konfime ke mwen la jodi a. E mwen gen plizyè machin avè m jodi a la. E jan m montre nou an, e yo pral asiste mwen. So we're all set. Okay. Got all the doors open for you too. All right, fantastic. Thank you very much. All right. This is the performance one, so it's gonna go pretty quick. All right. I'm just gonna shut this for you real quick. But as far as everything goes, you do get a key fob with this car. It's really nice. You're able to unlock and lock the car with this. So like if you press one button, watch, all the car is gonna shut. Okay. So everything shuts for you. And then you're able to unlock the car as well with that. So if you just press it, now it's locked. I'll push this open, front door will unlock for you. Fantastic. Let's get on in. So I get half hour? Yeah. All So right. I'll give you half hour with it. I'll give you a quick refresher on Sure, everything sure. in case you have any questions about All the right. car. But hop on in. All right, fantastic. Thank you. No problem. We'll get the seat adjusted. Again, seat adjustment is down right here. All right. Your mirror adjustments are on the door right here. And then your steering wheel adjustment is gonna be the second one in from there. So you'll be able to go up, down, in and out from that. Just like a Mercedes, this one? Yeah, it's literally like a Mercedes. I'm pretty sure we stole it from them, but yeah, it's literally drive. You put your foot down on the brake. Yeah. All the way down is drive. All the way up is reverse, and then this button on the side is park. Park. So it's exactly like a Mercedes. All right, fantastic. But that's for you. Just throw that in the car, keep it in there. All right, fantastic. Yeah. And then any other questions you had? All right, it's 1:03, so So 1:33, 1:35. All right, fantastic. Thank you. Thanks for your Enjoy it, man. time. All right, thank you. No problem. Alrighty guys, safety first. Jan nou wè la, mwen genyen Model X nan men mwen la. Pwosesis la trè fasil. Mwen gen, jan m te di nou an, mwen gen 30 minit avèk machin nan. Machin nan trè basic. Ou gen ekran jeyan sa. E kisa ankò? Ou gen cup holder, ou gen storage. E trè, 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 trè fasil. Se menm jan ak yon moun ki abitye kondwi Mercedes, ou peze fren ou. Lè w fin peze fren ou, la, ou jis desann li pou l ale sou drive. Men tout kote ba yo ye, park, reverse, neutre, drive. Si w voye l anlè, ou ale sou return, sou reverse. Sa se kamera. De sa yo se kamera akote yo. E la nou genyen cup holder nou. Nou genyen cup holder la toujou. Waw, machin sa gen anpil storage. Koulè blan sa, mwen pa fanatik li, sitou si ta gen timoun. E se yon bagay k ap sal fasil. E yon giant roof. Giant roof. Ebyen ok, an nou pati. E avèk machin nan. Pou m byen di nou, machin sa li kondwi tankou yon, kijan m te ka di sa, yon golf cart. E sa raple m vye jou ke mwen te konn fè sekirite. Lè m te nan sekirite, mwen te gen golf cart nan men m. E waw, super, super, super silencieux. Li pa fè okenn bwi ditou, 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 ditou. E waw. Se yon machin, si w se yon moun ki pa met tèt ou an plas, ou ka jis leve yon maten epi w di, bon, m pral pran Tesla. E machin sa, li trè, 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 trè dous. M ap fè bak la, gade lajè e kamera a. Mwen super eksite pou mwen montre nou sa jodi an. Se an kreyòl, se yon bagay ke mwen pa ko wè ke okenn moun fè. Men mwen pran desizyon pou m fè l pou nou jodi an. Alò si nou fache, zafè nou. Sa se Model X lan? Ah wi. Ah wi. Ça, c'est une voiture. Ou jis peze fren an, epi pòt la tou fèmen otomatikman. Ok. Nou nan Model X la, ankò yon fwa. Se yon eksperyans ineksplikab. Si jan m di nou an, ou gen dwa rete konsa yon maten, ou leve epi ou di konsa ke bon, m al achte yon Model X, paske machin sa, li vrèman, vrèman, vrèman super. Li vrèman, vrèman, vrèman silansye, li vrèman, vrèman, vrèman dous. E se yon teknoloji pa kòm lèzot, pou m byen di nou. Ah, monchè, Elon Musk, hey, bon bagay, monchè. E mwen kounye a sou wout lan, mwen sou egzakteman Speedtown Road, I believe. M pa fin twò fin si. Ok, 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 men kote nou ye, nou nan Nesconset, New York. Ki se presizeman Long Island. Jan m te esplike nou an, pwosesis lan te trè, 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 trè fasil. Men jan n ap gade a kote an la, se machin ki sou kote m nan ke li montre. Volan, yon ti jan bezwen ajiste. Se yon machin, fò m veye pou polis pa fann mwen tou, paske polis bò isi an, yo pa nan jwèt avèk jèn gason. E paske nou nan yon different county, county sa se moun yo pa manje anyen frèt. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, se super, super, super dous. Men mwen remake yon bagay, mwen pa fin twò, twò, twò renmen fason sispansyon machin sa ap kouri an. Li ban m feeling ke, m pa konnen, kòm misye di m ke se pèfòmans lan, se sport lan ki nan men m, ke l ap galope ansanm avè m tou piti. Mwen pa fin renmen feeling sa twòp, twòp, twòp. Men, à ajouter, à ajouter, trè enpòtan. Si ke ou vini, ou vin fè test drive sa, Tesla pa pran okenn responsablite pou ou. Sa ki siyifi ke si machin nan fè aksidan, nenpòt sa ki rive machin nan, se sou kont ou. Ou konprann sa m di w lan? Alò, ou gen 30 minit pou pase ansanm avèk li. Alò, se ou, se kòmsi m ta di w se 30 minit de plis ke prekosyon ke w te ka pran nan vi w ke posib. Rezon pou lakèl se paske, jan m esplike nou an, Tesla pa pran okenn responsablite si ke machin nan fè aksidan, si ke l kraze, pou ke ou menm ou ranje li, e se tout bagay nèt sou kont ou. E se trè, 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 trè fun. E machin sa, li koute pase 100 000 dola ameriken. Pou m byen di nou, pase 100 000 dola ameriken, san ke ou poko mete opsyon ladan. E opsyon ki siyifi ke se batri ki gen plis, ki pli dirab, e etsetera. Men mwen pa fin twò, twò, twò si, men m kwè ke li kòmanse ozanviwon de 80 000 jiska 100 e pik. Eben, jan m di nou an la, mwen prale chèche yon kote ki yon ti jan fème pou nou, pou mwen ka fè videyo de machin nan tout antye. M ap eseye wè si m te ka fè yon videyo ki parèt pwofesyonèl. yon videyo kote ke m ap gen drone ansanm avèk mwen, m ap montre nou andedan, m ap montre nou diferan fonksyon, eksetera. Era. Ok, mwen avèk nou la, ankò, sa se mwen menm. Jan m t ap di nou an, mwen genyen modèl X la ansanm avèk mwen. E sa se sport modèl lan. E waw, se yon machin ki vrèman, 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 vrèman bèl. Chaje avèk teknoloji. Kanta pou sa, se sa k pa manke. E m ap pral eseye wè si m te ka fè nou wè plis de li. Mwen aktyèlman desann machin nan la, lefèt ke m desann machin nan avèk kle an, mwen retire kò m bò kote machin nan, e machin nan etèn. Alò, m ap pwoche de machin nan. Ok, sa se machin nan. Sa se pou ouvè trunk lan. Se pou ouvè pòt lan. Sa e lòt pòt lan. Passenger an. E driver an. E tout ceci, jan moun yo di an, n'est pas besoin. Men kanmenm li egziste. A on kou, hein. Sa se modèl sport lan. Sa li gen 3 ranje. Ranje sa, m pap ba nou manti, se pa yon ranje, sa pa se pou timoun. Se pou timoun piti. Li p ap ka fit okenn granmoun. E pou m byen di nou, tout ceci n'est pas besoin, sa se modèl pèfòmans lan. Men pou m byen di w, m pa konnen si tout modèl yo menm jan. Modèl pèfòmans lan, m pa twò feel li paske fason sispansyon an ye an, pou mwen menm, li kòmsi ta di w l ap galope ansanm avèk mwen. Sa se pa bagay ke mwen fanatik vrèman jan l ye an. E sa se, nou gen kousen blan, kousen panèl blan tou, ki vrèman, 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 vrèman salisan. E gen ti cup holder, ou gen USB cable ke w ka konekte la. E se yon machin ki trè senp. Li pa gen okenn lòt bagay ladan. Pou mwen menm pèsonèlman, m pa konnen èske se lefè ke mwen abitye avèk yon machin tradisyonèl. Mwen pa twò, twò, twò wè anyen de espesyal vrèman, ot ke sa n ap gade la ansanm avèk mwen la. E jant yo vrèman, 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 vrèman gran. E se son de jant espesyal ke m gen enpresyon ke m kwè chak kawoutchou sa yo apeprè 1000 dola. E sa siyifi ke l ap vin, machin sa ap vin avèk yon kou kanmenm, l ap koute w yon ti kòb. E jan n ap gade an la, e LED yo pa limen pou kounya la, m pa konnen sa k fè sa, men m pral eseye gade sa pou nou talè. E men machin nan ap mache. E eskize, paske l fon ti jan fè frèt. Sa se kle an. Jan mwen di nou an, e yon feature ke mwen renmen anpil. Otomatikman ke m peze fren an, pòt lan fèmen. E jan m di nou an, tout ceci n'est pas besoin, men li la kanmenm pou nou, li egziste. E ya. On superbe, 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 superbe machine. E pou fèmen pòt lan, ou gen dwa parèt la, ou fèmen li. Sa se pou fèmen pòt yo, sa, e ou ka fèmen l la osi, nan èg la. E jan dèyè an ye an, mwen 5 9, e bon, m gen api ase despas pou mete pye mwen. E m ap fèmen pòt lan la. Sa se konsa machin nan sanble lè pòt lan fèmen. Overall, se te yon eksperyans ki te ase fun, ase fasil. Men, mwen te vle ba nou panse pèsonèl pa mwen de machin nan. Mwen te ap kondwi modèl pèfòmans la. Se li menm ki gen tout opsyon yo nèt, ki depase 100 000 dola. Sensèman, mwen menm pèsonèlman, m pa renmen sispansyon jan ke li te feel lan. Li te yon ti jan feel robis, e se kòmsi m t ap galope. E apa de sa, mwen pa wè ke machin nan gen anyen de plis, de espesyal pou mwen. E apa de ke w ap kondwi yon machin, se kòmsi se yon golf cart ke w ap kondwi, men otreman, li pa pou di w boure. Tankou pa egzanp la, mwen gen plizyè bagay anndan la, e there's like so many things going, so much things going on here. Li pa gen sa. E se vre se yon teknoloji, li pa yon teknoloji ki nouvèl paske Tesla la, depi apeprè 2012, e ofisyèlman avèk modèl X, modèl S, I'm sorry. E se pa yon bagay ke mwen wè tou du jour au lendemain, tout moun pral vire nan modèl machin elektrik, fully electric. Mwen, sensèman, te atann mwen a plis. Mwen pa jwenn feeling nan ladan. Mwen pa konn pou lòt modèl yo, paske sa se yon SUV ke li ye. E SUV, konnen machin nan pli wo, li pli, byen ke sa pa wo, sa li chita sou yon jant 22. E malgre ke chita sou jant 22 a, se kòmsi se te yon ti vwati ke li te ye. E si n ta wè foto l, n ap panse ke se yon vwati. E, men apre sa, se yon machin ki ase fun. E mwen menm, pèsonèlman, m pa ta pral envesti 100 000 dola ou plis nan yon machin konsa, menm pa 80 000 dola, menm pa 40 000 dola, sensèman, sa se opinyon pa mwen. Men si ke ou ta vle fè sa ou menm, alò, ou swa ou trè la bienvenue pou fè l. Jis ke mwen menm, m p ap ba nou konsèy la. Ebyen, ok, mèsi dèske nou te ansanm avèk mwen. E mwen espere ke nou pataje videyo a. E mwen pa pral di nou kòmante, paske kòmante, gen de kòmantè, mwen yon ti jan sansib avèk yon seri de kòmantè. Alò, nou ka kòmante si nou vle, men pèsonèlman, mwen p ap li kòmantè nou, ni ke mwen p ap reponn non plis. E si nou vle kòmante, kòmante, si nou renmen videyo a, nou va di ke nou, na ekri sa nou vle, y a rapòte a mwen, paske mwen gen de zanmi ki pral gade chanèl la tou. Alò, y a di m kisa yo panse ak sa yo pa panse. Paske mwen pa ta renmen gen kòmantè ki blesan, ki touchan anvè mwen menm, e ki ka fè m pè oubyen pa kontinye ansanm avèk sa m ap fè a. Ebyen, mwen espere nou yon lòt pwochèn fwa. E pataje epi abone si nou vle, paske sa m ap fè a la, se pa yon bagay ke mwen pral monetize oubyen ke m pral vle fè kòb avè l. Sa pa enterese m ditou. Si sa vini, ok, si sa pa vini tou, je m'en fiche. Ebyen, tchaw, tchaw, yon gwo hug pou mesye yo, epi mwa pou medam yo, e mèsi, a la pwochèn.